Lapè Bondye avèk ou. Ou konnen depi tout semèn nan nou gon yon tèm n ap devlope. Tèm sa se yon kesyon de l'homme de la ville. Chak swa mezanmi m fè lekti a pou ou. Kounye a m konnen w gentan fin abitye ak lekti a. Se Lik chapit 8 vèsè 26, 27 a la glwa de Dye e ki esplike nou kòman nonm sa li te posede epi l vin devan Jezi, epi menm kote a, Jezi, Lik esplike, se te yon homme de ville, nèg prepare, nèg fòme, nèg eklere, nèg edike, nèg de grande famille, nèg, m ta ka di se yon elit. Te gen dwa menm yon elit entèlektyèl nan zòn li an. Nou di li te gen dwa menm yon elit, on pran nan domèn entèlektyèl, yon elit nan domèn ekonomik, yon elit de la zòn, yon gran nèg prepare, nèg edike, nèg fòme nan tout sans. Men misye gon pwoblèm. Ki pwoblèm? Men l'homme de la ville, misye posede. Konbyen moun ki avè m la ka tann? Depi dimanch maten, se yon bagay konsa, n ap kenbe la, nou poko konn kijan n ap fin a bagay sa. Se yon kesyon de l'homme de la ville, nèg edike, prepare, elit ki pa manke anyen, men misye posede. Konbyen moun ki avè m la k ap tann? Lapè Bondye avè w. Lapè avè w mwen di w. Misye se yon figi de tout homme de ville k ap viv nan epòk sa a, kote nou egziste a la, ou mèt wè nèg la gen tout byen, li gen tout konesans, li gen tout afè li, depi l pa gen Jezi, li posede. Lapè Bondye avè w. Sa, m regrèt pou m di w sa, konprann? Bay moun kote w la lanmen, di depi w pa gen Jezi, ou posede. Depi w pa gen Jezi, mon frè, mon ami, moun ki tou pre m, depi w pa gen Jezi nan lavi w, ou posede. Konbyen moun ki avè nou la k ap tann? E pa bagay mwen ap di, men Bib la esplike nou menm ke lè yon moun poko gen Jezi, ou te gen yon demon. Lè w vin chite, konbyen moun ki avè m la? Lè w vin chite, w kite levanjil, yon demon l al chèche sèt lòt demon ki pi mechan pase l, epi pou l rantre nan tèt ou, lapè Bondye avè w, e li, kounye a kondisyon nèg sa a vin pi terib ke premyè fwa. Men sa pa anpeche ke lè yon moun poko gen Jezi, ou posede. Konbyen moun ki avè nou la k ap tande? Egal l'homme de la ville posede. Bagay ki lèd wi. E bagay ki lèd pou yon nonm eklere ap mache devan w epi w wè dyab la leve l fese l atè, l ap woule atè, l ap bave, l ap kimen. Epi ou menm ki gen Jezi, amèn wi, w ap pase byen bwòdè, pa gen dyab ki ka fese w atè, pa gen dyab, lage avè m di w. Gon ekip moun, ou mèt wè yo nan sosyete, yo byen edike, byen prepare, se toutotan lè pou yo bay lwa a manje a poko rive. Depi lè a rive, se pou y al nan lye a pa pye, pa tèt. Zòn soukri souvnans. Lè moun nan poko dakò pou l ale, se pou lwa a vin pran ni, pou yo fè l rantre Ayiti pa pye, pa tèt. Epi lè l rive, lè lwa yo ap fè l mechanste, pou yo fè l pran depi a pye Pòtoprens, pou l pral Gonayiv. Lapè avè w. Epi lè l rive, lè l rive Gonayiv, nan lye a, pou yo pran l. Epi pou a tout lwa, wi, epi l foure kò l nan pinisyon. Yon bagay yo rele sèp, konprann? Yo fè pye bwa ki nan lakou a, pye bwa, dyab la moute pye bwa a, konprann? Epi l fè moun nan rantre anba l, epi rasin nan, li desann. Epi lè l desann sou moun nan, epi moun nan nan sèp, li nan pinisyon pou nan valè tan lwa a vle a, dyab la vle a. E se sa k fè, aswè a, Leseyè ban m ba w yon mesaj ki gen yon sijè, On ti sijè akote l'homme de la ville ki vin voye di w, pa bay dyab la avantaj sou w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Leseyè voye di w, pa bay dyab la avantaj sou w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Pa bay dyab la avantaj sou w. Bay moun kote w la lanmen, di l, pa bay dyab la avantaj sou w. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l, pa bay dyab la avantaj sou w. Bay lòt moun ki lòt sou kote w la lanmen, di l, pa bay dyab la avantaj sou w. Lapè Bondye avè w. Vèsè ke nou jwenn ki apiye pawòl sa, se 2 Korentyen, le chapitre 2, lòske nonm nan a Korent te kouche avèk madanm frè li e ke yo mete misye anba pinisyon, yo te livre misye a Satan, e kounye a, lapot Pòl santi ke misye li vin repanti e touche pa sèt repantans, li mande mesye yo pou yo pa, e legliz la, pou yo pa kenbe misye, konprann, anba baton dyab la, e yo di misye, paske lapot la di, konbyen moun ki avè m la k ap tande? Nan vèsè 10, nan chapit 2, vèsè 10 2 Korentyen, li di, Or, à qui vous pardonnez, je pardonne aussi. Et ce que j'ai pardonné, si j'ai pardonné quelque chose, c'est à cause de vous, en présence de Christ, afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Manman! Lapè Bondye avè w. Afin de ne pas laisser kisa? À Satan l'avantage sur nous. Paske nou pa inyore desen dyab la. Amèn. Paske desen dyab la, Bib la esplike nou l klè nan Jan chapit premye, nan Jan chapit 10, le vèsè 10. E premye grann rezon ki fè nou p ap kite dyab la, nou p ap bay dyab la avantaj sou nou. Premyè grann rezon ki fè nou p ap bay dyab la avantaj sou nou, se paske men sa l di de dyab la, li di nan Jan chapit 10, le vèsè 10, le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Èske w la avè m la legliz aswè a? Sa vle di, dyab la vini, li vin pou l fè twa bagay. Li vin pou l dewobe, li vin pou l egòje, li vin pou l detwi. Se sa dyab la ap mache fè, dewobe, egòje, detwi. Dewobe, sa vle di vòlò, egòje, pete fyèl, detwi vle di elimine. Metye dyab la se met men nan gagann moun. M sonje gon manje fin manje, epi gon lè tout lwa fin manje, tout gwo lwa manje, yo satisfè. Epi gon dènye ti lwa pye sal ki parèt pou l di, o wi, o wi, dam nan pa t, li konnen sa l bezwen, sa l renmen, li pa t mete l pou li. Lè nonm nan di, bon, tout lwa yo satisfè, w ap pale, l di, wi, ou konnen m renmen sirèt. Ou te dwe ban m sirèt. Epi poutèt sa l kase kou fi a. Le voleur vient pour égorger, dérober et détruire. Alò, poutèt sa, nou pa bay dyab la avantaj sou nou. M pa dakò pou pyès moun la bay dyab la avantaj sou lapè Bondye avè w. Tout kote dyab la te ka vire pou l pran avantaj, nou pa ba l avantaj. Nou pa pral tankou nèg sa ki nan simityè a, ki pa gen Jezi, malgre l gen konesans, malgre l eklere, pou n al kite dyab rantre sou nou. Nou di non, lapè Bondye avè w. Eklere pa di w gen Jezi pou sa, gen konesans pa di w gen Jezi pou sa, gen lajan pa di w gen Jezi pou sa, lapè Bondye avè w, gen oto pa di w gen Jezi pou sa, gen anpil kay pa di w gen Jezi pou sa, lapè Bondye avè w, gen gwo lwa pa di w gen Jezi pou sa, gen gwo dyab nan fanmi an pa di w gen Jezi pou sa, lapè Bondye avè w, se degaje w, mete Jezi anndan kay la, mete Jezi nan kè w, mete Jezi nan lavi w, lapè Bondye avè w, paske si le voleur li vini pou l égòje, pou l dewobe, pou l detwi, Jezi menm di, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles l'aient en abondance. Ann nou rele anmwe. Si dyab la vin. Jezi vin bay lavi. Si dyab la vin detwi, Jezi vin bay lavi. Si dyab la vin detwi, Jezi vin bay lavi. Bay moun kote w la lanmen, di l sa. Si dyab la vin detwi, Jezi vin bay lavi. Si dyab la vin detwi, Jezi vin bay lavi. Konbyen moun ki vle pran lavi nan Jezi? Ann nou rele anmwe. Gade yon piyay lavi Jezi ap bay. Amèn wi. E sa fè nou chante, nou di, Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Amèn, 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 amèn. Se li ki fòs mwen toulejou. Mwen ka tonbe san li. Si l pa te la, sa mwen ka fè? Lè m santi m tris, se li m chèche. Lè m santi m tris, li fè mwen ge, li renmen m. Lapè Bondye avè w. Jezi pote lavi. Amèn wi. Si Jezi pa t pot lavi, dyab ta toufounen nou, li ta kase ren nou, li ta kase kou nou. Lapè Bondye avè w. Men lè dyab la vin pou l kraze nou, amèn wi, nou rele Jezi, depi nou rele Jezi, li entèvni, li mete prensip sou dyab la, li bloke wayòm dyab la. Lapè Bondye avè w, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Pa bay dyab la avantaj sou mwen. Amèn, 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 amèn. M pa dakò pou m ba l avantaj. Pa ba l avantaj. Konbyen moun ki tande m la? Pa ba l avantaj. Kote, se sèl nan levanjil. Lè m voye je m nan levanjil, e nan lemond, e nan lame dèzòm, m voye je m, m wè lè yon grenn sòlda tonbe, epi m wè lòt grenn sòlda yo, sa w konnen yo fè? Yo parèt, yo pran grenn sòlda, yo soutni l, yo trennen l, epi y al pote l bay enfimyè ki pou ba l premye swen, ki pou pran ka l an konsiderasyon. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Sekwe moun kote w la, sekwe moun kote w la, di l pou yo pran ka l an konsiderasyon. Amèn wi. Se sa m konn wè fèt. Kounye a, e pran moun nan, mennen l, epi fè fe, lè y ap fè bak, fè fe, pou yo ka konprann ke y ap avanse, fè gwo fe, epi ale pote boul moun nan pou l pran premye swen, dekwa pou yo retire l nan eta l ye a. Men, jodi a, nan levanjil, nou wè kretyen yo bliye si se nan lame selès la yo ye, yo menm ankò, se yo k ap detwi kretyen parèy yo, se yo k ap touye kretyen parèy yo. Lapè Bondye avè w, se yo k ap demonte kretyen parèy yo anba kout lang. Lapè Bondye avè w, demonte l anba tripotay. Gen de manti yon pwotestan fin fè sou do w, epi l pran w li fese w atè, epi pandan w atè a, angiz pou lòt pwotestan yo, pou yo vin ranmase w atè a, pou yo al ba w swen atè a, yo vini yo rale revolvè yo, yo vin nan zòrèy ou, yo ba w dènye kou de gras la, yo gouwè w pou yo ka elimine w. Ou poko janm wè lè kretyen tonbe epi pou lòt pwotestan ap fè fèt, pou yo di m te wè sa pou li, misye te tèpan tèrib, lapè avè w, li te nwi moun twòp, depi sou jan m te wè l la, m te wè sa t ap rive l, ou te wè sa t ap rive l, sa fè w pa t egzòte l, sa fè w pa t priye pou li, sa fè w pa t pale avè l, sa fè w pa t jene pou li. Lapè Bondye avè w. Egal nou pa bay dyab la avantaj sou nou, bay moun kote w la lanmen, di l sispann bay dyab la avantaj sou nou. Lè w tande la famille chrétienne, nou pa ini, nou pa gen tèt ansanm, nou youn ap mòde lòt, nou youn ap dechire lòt, nou youn ap goumen ak lòt, nou youn pa vle wè lòt, lapè Bondye avè w, nou youn ap kritike lòt, nou youn ap pale lòt mal, nou youn ap fè ti pil gwo pil sou do lòt, lapè Bondye avè w, se dyab la n ap bay avantaj sou nou. Konbyen moun ki avè nou la? Paske dyab la, se plezi l sa, vin chita legliz, simen divizyon, pou nou divize, pou nou ènmi, pou fwaye kraze, pou kay la kraze. Lapè Bondye avè w, pou nou youn pa byen ak lòt. Ou pa wè sa dyab la fè anndan kay ou. E pa ou menm non, e pa ni madanm ou non, men se dyab la k ap pran piyay, tèlman nou pa priye, nou pa li Bib, men l fè w ap dòmi tèt an ke ansanm a mari w, youn anlè, lòt la atè. Lapè Bondye avè w, menm si n dòmi sou menm kabann, men nou tèlman youn adwat, lòt la Senmak, lòt la Gonayiv, nenpòt avyon ka pase nan mitan. mitan nou. Lapè Bondye avè w, tèlman nou pa ini, tèlman kè nou pa ini. Lapè Bondye avè w, nou pa bay dyab la avantaj sou nou. Lapè Bondye avè w, gen fwaye ki la, gen moun yo gen plizyè jou, depi yo pa pale, depi yo pa byen, depi madanm pa byen avèk mari, yo pa pale. Lapè Bondye avè w, ki kalite tenten sa dyab la fè anndan kay la? O wi, w ap met kòb la, ou oblije ap met kòb anba tapi, si l vle l ap pran, w ap bay timoun yo bay, o kounye a men w pa ka kole ak men. Sa k te gentan gen la pou men nou pa ka kontre, nou pa ka pale, nou pa ka priye ansanm, lapè Bondye avè w, e dyab la pa gen anyen, aswè a kraze l, al pale avè l, al kraze l, al priye avè l, al kraze l, al fini ak sa, lapè Bondye avè w, lapè avè w, e dyab la k fè sa, di moun kote w la, al regle sa, al ranje sa, se dyab la k fè sa, e dyab la k fè sa, e dyab la k fè sa, e dyab la k fè sa. E la nou pa bay dyab la avantaj. Konbyen moun ki avè m la? Gon moun aswè a k vin nan sèvis la. Gon moun aswè a k vin nan sèvis la. Ou vin ak desizyon pou divòse. Leseyè voye di w pa bay dyab la avantaj sa a sou. Leseyè pa ba w dwa pou divòse aswè a. Si w divòse se ou k pral fè afè pa w. Men Bondye pa voye w al divòse. Konbyen moun ki avè m la? Egal nou pa bay dyab la avantaj sa. Pa ba li l, paske sa k ap pase a, e dyab k ap fè l. Divizyon k genyen an, se dyab k ap fè l. Konbyen moun ki avè m la k ap tann? Bagay k ap ranje a, se dyab k ap fè l. Separasyon an, se dyab. Pa pale a, se dyab. Ènmi an, se dyab. Chak moun pran chanm yo, se dyab. Lapè Bondye avè w. Li di que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a uni. Konbyen moun ki avè m la? Se dyab. Pa kouche ansanm, se dyab. Lapè Bondye avè w. Ap vin rale konbyen jou? Anbago. Anbago. Bon kote w ap fè frekan. Bon e si Bondye ba w anbago? Ou pa konn Bondye konn bay nèg anbago? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Bay moun kote w la lanmen, di l nou pa bay dyab la avantaj sou nou. Moun dèyè do w la, di l sa. Moun dèyè do w la, di l sa. Bondye ap pale ak yon moun nan sal la. Pa konn ak ki moun Lesenyè ap pale. Men Bondye ap pale ak yon moun nan sal la. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w. Lapè avè w. Ou menm bèlmè k anndan kay la k ap bay traka. Pa bay dyab la avantaj nan fwaye a. Si prezans ou pa bon anndan, retire kò w. Bondye pa t mare w ansanm a moun yo. Li di lòm, amèn, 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 amèn. E Bondye k ap pale avè w la wi. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Li pa t di a manman, a papa, a bèlmè, a bòfrè. Pran kò deyò kay moun yo pou yo gen lapè, pou yo viv. S'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Manman! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Nou pa bay dyab la avantaj sou nou. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Oh, pou nou nan menm legliz, ti kont ki te gen nan koral la, depi lè sa a nou pa pale, depi lè sa a nou youn frèt ak lòt. Ou pa wè jan lokal la an feblès, ou pa wè jan koral la an feblès, ou pa wè gen yon vwa k pa ka mache byen. Se ti ènmi an, ti tyedè a, depi l rantre lapè Bondye avè w, bagay yo pa ka fonksyone byen. Se dyab la wi k vle pran avantaj. Manm koral yo leve men w anlè, di m pa bay dyab la avantaj sa a sou mwen. Lapè Bondye avè w. Amèn wi byeneme. Amèn wi byeneme. M te anndan legliz la, pastè a te egzòte m, li te reprann mwen. Depi lè sa a, gon ti tyedè ki rantre anndan kè mwen. M santi m pa renmen pastè a menm jan, m pa renmen predikatè a menm jan. Lapè Bondye avè w, leve men w anlè, di m pa bay dyab la avantaj sa a sou mwen. E dyab la kwè wi, li wè kè w, li wè w ap chèche Bondye, li wè w pral delivre, epi l ranje kò l pou l soulve yon ti bagay, dekwa pou w ka pèdi gras la. Soyez intelligent, bay moun kote w la lanmen, di m p ap pèdi gras la, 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 m p ap pèdi gras la. Lapè Bondye avè w, dyab la. ranje kò l pou l fè w tris, pou l fè w twouble, pou w pa ka adore, pou w pa ka priye, pou Bondye pa ka penetre w, afè Bondye avè w, ann nou rele anmwe. M p ap pèdi gras sa, m p ap pèdi favè sa, m p ap pèdi benediksyon sa, m p ap bay dyab la avantaj sou mwen. Ann di sa ansanm non, m p ap bay dyab la avantaj sou mwen. Lapè Bondye avè w. M p ap pèdi sa. Amèn wi. Afè de ènmi an, kraze sa. Afè pa pale a, kraze sa. Afè lahèn nan, kraze sa. Afè lachè a, kraze sa. Afè gwo san an, kraze sa. Afè enève a, kraze sa. Afè eksite a, kraze sa. Afè nou ènmi anndan kay la, kraze sa. Afè timoun yo ènmi a granmoun, kraze sa. Afè bèlmè a bòpè, kraze sa. Ap vin ènmi anndan kay la, kraze sa. Pran tripotay nan men manman, kraze sa. Pran tripotay nan men papa, kraze sa. Pran tripotay nan men fanmi, kraze sa. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Se pa fanmi ki te marye nou, e Jezi ki te marye nou. E pa fanmi, di l avè m non, e pa fanmi ki te marye nou, e Jezi ki te marye nou. E pa fanmi ki te marye nou, se Jezi ki te marye nou. Lapè Bondye avè w. Si mari w oubyen madanm ou chita kote w, kenbe men l non pou di sa. E pa fanmi ki te marye nou, e Jezi ki te marye nou. Kenbe men l, kenbe men l, sekwe, sekwe, sekwe. E pa fanmi ki te marye nou, e Jezi ki te marye nou. Epi, silvouplè, gade l nan je, di cheri, se pou nou viv avèk Jezi, se pou nou viv avèk Jezi, se pou nou viv. Gade, m ba w dwa, m ba w dwa, si w vle leve mari w oubyen madanm ou nan sal la, ou vle al pran l pou w chita kote l, pou w pase men nan kou l, epi pou w di l sa nan zòrèy, pou w di, cheri, nou p ap separe, e Bondye ki ini nou, nou pa ka separe. Bondye rele nou pou nou viv. Al pran grenn pa w la, chita kote l, lapè Bondye avè w, ranje bagay la. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, gen de grann choz k ap pase la nan asanble a, ou menm ki pa la aswè a, pou wè evènman sa, fò w ta la anndan sèvis la, pou w ta wè mari, pou w ta wè madanm k ap kouri sou lòt, al pase men, al di konsa, nou pa bay dyab la avantaj sa, aswè a, sèvis la frèt, paske li te frèt, paske gen moun ki te ènmi la, ki pa t ka byen, ki te gen san rayisab, men aswè a, sa kraze, li kraze, li kraze, li kraze, li kraze, li kraze, li kraze, e li kraze. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nou pa bay dyab la avantaj sa sou nou menm. Ke moun ki avè, konbyen moun ki avè nou la? Youn nan mwayen pou n pa bay dyab avantaj sou nou, se retounen nan lapriyè. Depi w nan lapriyè, yo di pi piti kretyen k ap priye a, depi l ap priye, dyab ap tranble. Pi piti kretyen an, yo di depi l sou jenou l, latranblad pran dyab la. Dyab la pa konn sa l ap di ak Bondye. Lapè Bondye avè w e lage twoub. M pa bezwen di w pou lè w ap priye. Nou ka tounen ankò sou pawòl sa a. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Dezyèm bagay ke m vle w souliye, youn nan mwayen, dezyèm mwayen pou w pa bay dyab la avantaj sou ou, gade l avèk mwen nan Jan, nan Jan chapit 14. Jan chapit 14, le vèsè 30. Hey! Aswè a ke moun ki gen zòrèy pou tande aswè a, tande, bagay la grav, bagay la dwòl. Mande lòt moun, si moun, mesye a madanm yo chita yo pa alèz, avanse ba yo chita man, pou yo chita alèz. Aswè a mesye a madanm yo gen priyorite nan sal la. Èske n tande sa m di a? Fè yo chita byen, pou yo chita bwòdè, pou yo chita alèz. Men nan men, men nan kou, tèt chaje, pou y ap li vèsè ansanm, tèt pati. Konbyen moun ki avè m la? E lakay Bondye w ye la, lakay Bondye w alèz, lakay Bondye, men nan men, men nan kou, li vèsè ansanm, epi tèt pati. Ke moun ki gen zòrèy pou tande aswè a, tande. Nou di dezyèm bagay, se nan Jan chapit 14, le vèsè 30. Se Jezi k ap bay disip li yo ansèyman anvan l moute nan syèl. Epi l rive nan yon moman, li di, E, mesye, je ne parlerai plus guère avec vous, car le prince du monde vient et il n'a rien en moi. Manman! Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Woy! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Le prince du monde vient, il n'a rien en moi. Manman! Pou Jezi gen dwa rale yon ministè sou latè, pou l gen 30 an sou latè, pou l gen 33 zan, kote l pral mouri, epi pou nan dènye ansèyman l, pou l di, Mesye, men m t ap pale avè nou la, m p ap pale ankò, paske men nonm nan ap vini. Le prince du monde, men l ap vini. E m regrèt sa pou li, li pa gen anyen nan mwen. Anyen nan mwen. Pou Jezi, 30 an rale sou latè, epi pou l gen kouraj pou l di li pa gen anyen nan mwen. 33 zan edmi pou l rale pou l di li pa gen anyen nan mwen. Prince du monde lan vle di Satan, men li pa gen anyen nan mwen. Anyen li pa gen. Anyen. A 33 ans d'âge, anyen. Anyen wi mes frères. Èske w ap tande la? Èske nou tout la n ap tande? Li di li pa gen anyen nan mwen. Anyen. Sa vle di kòmsi Jezi, depi Satan kanpe la, li pa fouti demanti l. Li pa fouti di, a monchè, e manti w ap bay. Paske m gen ti bagay mwen nan ou. Konbyen moun ki avè m la? Oh, 33 zan, menm dyab la pa fouti demanti Jezi. Jezi di li pa gen anyen nan mwen. Ou konnen Jezi t ap viv kòm òm sur la terre. Sa vle di, li te pasib a lèrè, li te ka fè erè. Men Bib la di, li pa t janm komèt peche. Afè de nèg ap fè levanjil, ap vin di se lòm mwen ye. O wi, e lòm mwen ye. Pou l ka chèche tou pou l fè tenten, li di e lòm mwen ye. Lòm ou ye kisa? Peche pou kite? Kisa pou te ankò? E lòm ou ye. Tenten pou kite fè. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Le prince de ce monde vient, il n'a rien en moi. Byeneme, lapè Bondye avè w. Èske ou ka reponn menm jan ak Jezi la, ou menm ki chita la? Èske w si ke w ka di men Satan kanpe la, epi li pa gen anyen nan mwen? E ou dwe rive di l, paske li ekri nan Bib la, et que l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irréprochables, irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Sa vle di, li mande pou ni kò a. Gen moun ki di, Bondye se anndan l vle, li pa bezwen kò a, Bondye pa anyen nan kò a. Lapè Bondye avè w. Men vèsè sa a mande pou demanti l pou mwen, paske l di, et que l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irréprochables lors de l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Égal, s'il vous plaît, le prince du monde vient, il n'a rien en moi. Se Jezi ki di l. Èske tout moun ki la an mezi, etan kretyen ki resevwa levanjil, ki batize, men wi, ki batize, k ap pran lasèn, sa vle di, lè w ap pran lasèn nan, sa vle di ou an plèn kominyon ak Bondye, sa vle di, menm jan w pran lasèn avè l sou tè a, lè w rive nan syèl la tou, w ap an mezi pou w kominye avèk li. Amèn. Egal, èske tip de moun sa yo ou an mezi pou w di, le prince du monde vient, il n'a rien en moi. Ah, li pa gen anyen nan mwen. L'homme de la ville pa t fouti di sa. L'homme de la ville pa t fouti di sa. Paske l te chaje bagay anndan l ki pou dyab la. Konbyen moun ki avè m la? Paske l pa gen Jezi anndan l. Depi w pa gen Jezi, amèn wi, ou gen bagay nan ou pou dyab la. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? Egal, l'homme de la ville, eklere ke l te ye, edike ke l te ye, afè bon ke l te ye, li pa fouti reponn kesyon sa a. Tandis que Jésus kanpe, apre 33 ans et demi sur la terre, li di, le prince du monde vient, il n'a rien. Manman, tout moun konn sa rien ye lè w te lekòl. Manman. Sa vle di anyen, kèlkeswa bagay la, ke l gwo, ke l piti. Pou dyab la, li pa gen. Anben bon, bon nou kòmanse reflechi pou nou wè konbyen moun ki anndan legliz aswè a, dyab la chaje afè l sou. M sonje, e se sa k fè m ap anseye, mwen di pastè legliz yo, menm si nou move avè m, men m konnen m ap di nou verite, n a reflechi. Petèt nou ka twouve m parèt on jan malelve, e pa fòt mwen, se paske levanjil yo ban m preche a, se yon levanjil ki pa ret a pyès moun. Egal m oblije preche l jan yo ban mwen l lan. Sa fè Bondye pa mete m ansanm a okenn nèg. Lapè Bondye avè w, pou m pa depann de ti kòb nèg, ti ofrann nèg, ti radòt nèg. Lapè Bondye avè w, tentennad. Lapè Bondye avè w, mwen di w, mèt levanjil la, li pran swen m pou m preche levanjil li a avèk adiyès. Lapè avè w, egal e pa ti ofrann ki pou fè nou pa pale, n ap pale pi rèd. Nou di pastè yo, se pou yo konsakre legliz yo a Letènèl, pou yo fè travay de sanktifikasyon ki nan nivo yo a. E sa k fè m Letènèl di Moyiz, pirifye pèp la! Pirifye pèp la, Moyiz, sanktifye pèp la! Sa vle di sa k nan nivo w la, fè l! Sa moun ka wè yo, fè l! Sa k eksteryè yo, fè l! Kounye a, lè w fin fè sa k nan nivo w la, mwen menm, m ap fè sa k nan nivo m. Piske w pa wè anndan kè, ou pa konn sa k anndan kè, m ap pirifye anndan kè. Men ou menm, lidè a, pirifye pèp la. Konbyen moun ki avè m la k ap tande? E nou di pou lidè yo pirifye pèp la, se pou yo dakò pou yo sispann fè sèvis tèt chat lasemèn. Si lasèn nan dwe chanje pou l fèt lasemèn, fè li pou fidèl yo vini nan reyinyon. Pou ka gen yon reyinyon de priyè pou manm legliz sèlman. Manm, reyinyon de priyè pou manm legliz sèlman. Dekwa lè manm, paske lè manm yo reyini, gen bagay ki pou regle nan lapriyè a. Bondye pa ka fonksyone nan melanj de reyinyon payen ak kretyen, envite moun pou ka gen anpil moun. Si se nan revèy, oke. Men, sa k pou fè lavi de legliz, si legliz la pa reyini pou manm yo chita, pou y ap chèche Bondye. Dezyèm bagay, pastè yo, pou nou fè anndan legliz yo, se chita avèk komite a pou nou jene on fwa pa semèn kòm pi piti, pou nou fè vèy de nwi on fwa pa semèn. Pastè ak komite, se pou tout liy dyak yo, tout liy komite, nèg ki konn abitye jije moun, tout bagay, se pou tout komite a pastè a fè apèl, apèl. Konbyen moun ki avè m la? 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 E levanjil w ap tande kounye a, pa gen pale ankò. Pa gen pale, pa gen pale. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Se pou pastè a reyini komite a. E komite k bay plis pwoblèm, yo pa vle vin lapriyè. E pou pastè a reyini komite a, chita avè l, pou yo gen jou yo pou yo lapriyè, pou yo gen jou yo pou yo jene. Kiyès moun k ap fè frè? E pale pa pale. Nan sal la. Ey, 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 ey. Pa pale. M konn wè w anndan. Ou ka apateni a bagay la. Tande sa m ap di a. M pa konn si w nan komite a tou. Konbyen moun ki avè m la ka tande? M bezwen pou tout komite a tande. Nou di pou komite a reyini pou yo fè vèy de nwi oubyen pou yo jene yon fwa pa semèn. Pa deranje l, pa deranje l. Pa pale nan tèt li. E pou li menm sèl tande. Pa kite w pale nan tèt ou, byeneme. Sèl ou menm pou tande la. Byeneme, pa fè kòmantè nan mesaj sa. M pa vle w fè kòmantè. E chak moun k ap pran pa l, kite chak moun pran afè pa l. Pa detounen pyès moun la. Mwen di se pou komite yo chita, pou yo priye, prepare reyinyon yo nan lapriyè. Dekwa lè yo vin kanpe pou laglwa de Dye kouvri yo nan reyinyon an. Se de lè yo devan Bondye pou yo detekte enpe bagay. Pou Bondye moutre yo enpe bagay. Lapè Bondye avè w. Reyinyon Bondye se pa t annik vin parèt pou al moute, menm jan ou pral moute sou yon kamyon, ou pral moute sou yon machin, ou pral rantre nan jaden manman w ak papa w. Fò w konsakre. Konbyen moun ki avè nou la? Maintenant, mes frères, sa m ap di a la, pastè, konbyen moun ki avè nou la? Konbyen moun ki avè nou la? Alelouya, alelouya. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. M ap di yon evènman, yon pastè ke m konnen ki aplike mouvman sa. Misye pran yon jou nan semèn pou l reyini avèk yon legliz ke yo voye misye al responsab. Epi lè misye rive nan legliz la, misye santi gen konfizyon. Epi misye ap priye pou lavi de legliz. E kounye a, li fè chak manm yo reyini nan jou swa sa pou tout manm vin priye. Pandan manm yo ajenou, epi legliz an priyè. Se sa yo rele legliz an priyè. Sa di vakabon pa la. Pa gen melanj. Tout moun an, se moun anndan, se moun kay. Epi lè sa, Lesentespri pral moutre sa l ka fè. Pandan mesye anndan, epi legliz ap priye, priyè ap bouyi, priyè a nan inèdtan ap plonje. Kan toutakou, pastè a tande yon dam dèyè a k ap di, Alelouya, alelouya, alelouya. E piske se yon òm de priyè, Bondye nan liy li, epi misye teste nan lapriyè, moun sa k ap di alelouya. Misye di Seyè nan kè li, si moun sa k ap di alelouya, li de Dye, li de ou menm, m mande w pèmèt ke l rete nan plas li, epi l kontinye di alelouya. Men m mande w, si l pa de ou menm, pèmèt ke li kite plas la epi pou l kontinye ap di alelouya. M pa konn si w konprann. Menm kote pastè a fin fè priyè a nan kè l, epi l gade l wè dam nan k ap vòltije ban, vòltije ban, ban apre ban, epi l ap rele alelouya, alelouya. Epi li rive devan lotèl la, epi pastè a rasanble tout nèg komite yo. E la m ap di w la, e pa kont m kont komite a, mesye. Pastè a rasanble komite a, epi yo fè yon sèk de priyè. Epi pastè a di komite a, ansanm, an nou lonje men. Epi lè yo lonje men, yo kòmanse ap priye. Epi pastè a di, kounye a, ey, ki moun ki la? Epi dam nan, konprann, li di, l'ange de l'Éternel. L'ange de l'Éternel. L'ange de l'Éternel. L'ange de l'Éternel. Kounye a fò w konn Bib ou. Pastè a konnen, daprè Labib, yon moun pa gen dwa gen l'ange de l'Éternel sou ou. L'ange de l'Éternel se anj li ye. Men le Sentespri se le Sentespri. Konbyen moun ki avè m la? Pastè a, li di tout manm komite yo, ann leve men anlè, epi repete dèyè m. Epi komite a ap reponn. Twò bèl bagay. Komite a ap reponn. Pastè a di, o non de Jezi, o non de Jezi, se pou dife sot nan syèl la. Nèg yo ap repete, se pou dife sot nan syèl la, pou l desann sou l'ange de l'Éternel, pou l desann sou l'ange de l'Éternel, pou l brile l'ange de l'Éternel, pou l brile l'ange de l'Éternel. Epi kote nèg yo fin di sa, ou konprann, ou tande l'ange de l'Éternel k ap rele anmwey, dife, m pa ka sipòte. Kote moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lè l'ange de l'Éternel ap rele anmwe dife. Enben sèvitè a di, enben, l'ange de l'Éternel, ou poko di vrè non w. Di ki moun ou rele, ki jan w rele. Ange Letènèl pa vle di, nèg yo mande pou plis dife tonbe, dife ap blayi, l'ange Letènèl anmwe. Nèg yo di, men di ki jan w rele. Epi se lè sa, lè l'ange Letènèl pral pran tout bon, epi l'ange Letènèl di, Ogou, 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 Ogou. Èske w avè m la, byenneme? Ou pa konprann sa m ap di w la la? Sa vle di, men anndan legliz, gen moun k ap manifeste Ogou. E pa gen moun ki pou detekte sa. pwoblèm mwen sa. Kounye a la, lòske lanj de Letènèl di se ogou, epi pastè a, avèk komite a, chase ogou pou l al fè wout li, o non de Jezi. Epi lè y ap kesyone fi a, fi a gen 6 an depi l konvèti, li gentan batize, l ap pran lasèn, epi ogou sou li. Se lè fi a al rantre lakay li, nan aswè l ap dòmi, epi l gade l wè yon militè rantre byen move anndan, ap ranmase rad pou sot deyò. Epi l parèt, li di, bon, se ou k mari m ankò pral kite m, fi a k ap di sa. Epi militè a di, w al chèche vye pastè entèl wa pou mete m deyò, lòt jou w ap vin di m al kite w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Konbyen moun ki avè m la aswè a? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Le prince du monde vient, il n'a rien en moi. Èske w si ke l pa gen anyen? Ah, repons sa aswè a, se yon repons pou nou reponn pou mwen. Mande nou, anvan n soti la, souple, m reklame yon repons nan men. Mande l, silvouplè, tanpri, souple, ban m yon repons. Èske w ka di sa? Pandan ke si w se moun pou syèl, ou sipoze ka di. Si w se moun ki di, si twonpèt la sonnen aswè a, se moun ki pa gen anyen dyab la nan yo, k ap moute pou y al rankontre Jezi, egal fò w ka reponn kesyon sa. Èske le prince du monde vient? Èske sa l gen nan w? Ah, byeneme a te posede. Gwo manm legliz ap pran lasèn, men l posede. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w, mwen di. M di lapè avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. M t ap tande yon pastè ki t ap preche yon mesaj, epi misye t ap bay yon temwanyaj ki pati konsa. Misye di nan legliz li, li gen yon kretyen, se yon kretyen ki toujou devan. Si yo di kòb, li toujou prè pou bay kòb. Tou sa yo di, li toujou prè pou l kontribye. Li, depi yo pral nan misyon, se li k an premye ki pou deplase pou ale. Epi yon lòt moman, yon pastè ap dòmi lakay li yon jou, epi yo voye rele l vè zòn minui, 1 è, di l kouri vini, se entèl posede. Lè l ale vre, li kanpe o non de Jezi, li chase dyab la sou sen entèl, epi l poze sen entèl kesyon, li di, sen entèl, sa w gen la? Sa k pase w? Sen entèl di, pastè, se pa fòt mwen, se yon pip tabak ke m genyen depi 10 an m nan levanjil la, pip la nan men m. Egal li di, tanzantan, lè revèy preche, li rale yon de twa mwa, li yon jan met pip la la, anba kabann, anba matla, men kou revèy la frèt, li santi ti lestomak li frèt tou, epi l oblije repran pip la ankò. Egal, dam nan vin posede poutèt kisa? Paske l gon ti pip dyab la anba matla l. M santi gen moun ki gen bagay dyab la nan men w la, gen bagay ki gentan rasi. Gen moun la gen de peche ki gentan rasi, ki gentan kanni, ki gen de peche ki gentan pouse bab, bab yo blanch, ki gen de peche ki tèlman rasi, ki fè limon, ki pou dyab la nan lavi nou. Kisa w ap di avè l aswè a? Paske l di, le prince du monde vient, il n'a rien en moi. Byeneme, si m ap preche w konsa, se paske gen yon lè m te pran yon kalòt nan ministè m. Kalòt ke m te pran, se ke, mezanmi ki la yo konn sa, m gen yon gwoup ke Bondye ban m dirije, yon asosyasyon ki rele Les Combattants pour Christ. Avè l, nou òganize des croisades de grande envergure dans les grandes villes de province et à Port-au-Prince. Asosyasyon sa a, on lè nou leve, n al fè yon travay nan yon zòn ki rele Wanament. Lè n rive Wanament, l'un des prédicateurs ki te la avèk nou lè sa a, ki t ap preche nan zòn nan, te yon ti jan manke eksperyans. Misye kòmanse al bay defi nan zòn nan, paske lye kote misye ap preche a chaje ak ti drapo, e zòn sa a m sonje yo te rele l Site Ougan. Pandan ke byeneme a, li fin preche, epi l tou bay defi, li di, si w dyab, ou konprann, kapab, ou mèt vin atake nou. Kounye a, misye vini, nou te separe nou nan misyon sa an ekip, nan twa legliz, pou n ap frape menm lè. Epi mwen menm avèk ekip pa m nan, nou te nan legliz Nazareyen lè sa. Pandan nou fè yon jèn de priyè, anvan nou kòmanse sèvis, pou Bondye ka nan mitan nou, epi m gade nou, yon matmwazèl tonbe pip, yon misyonè. Lè n wè misyonè a tonbe, pou moun yo pa wè m kouri fè moun yo pran l la, kouri dèyè avèk li pou n al priye. Lè n rive dèyè a pou n priye, priyè kòmanse bouyi, priyè ap tonbe. Nou vin dekouvri se yon demon, epi nou di non, se malelve, demon pa gen dwa ret la, epi n ap chase demon. Demon di li menm, li pa prale paske l gen afè l la. Nou joure demon an di w frekan anpil pou w gen dwa ap di al fè wout ou. Demon an di gade, m ap di nou yon bagay. Depi premye jou nou vin nan misyon an la, ouvè zye nou. Ou èske w ta renmen tande sa mwen? Demon an di dè le premye jou ke nou te vin nan misyon an la, m te vini, m te enspekte nou. E enspeksyon ke m te fè sou nou an, m te reyalize ke nou youn, non sèlman nou te anba kouvèti Jezikri, men lè pli fò te kouvri lè pli fèb. Alò, an ekip, nou priye ansanm, Bondye fè sa pou nou. Li fè kretyen k pi fò konn kouvri sa k pi fèb. Mentenan, li di, lè l te parèt, li jwenn nou anba kouvèti sa a, fò kouvri fèb, li di bon l vire do l, paske l pa ka atake inite. Men l di, lè predikatè a ap preche a, e ke predikatè a rive bay defi pou l di, si yon dyab kapab atake okenn moun nan mitan nou, vini. Kounye a, li di, dyab pa dwa mo. Li di li resevwa dwa legal kounye a pou li teste chak grenn moun.